Ou menm ki bezwen konnen sa k ap pase andedan Vilaj de Dye, kijan ke mesye yo ap woule anba, pandan ke lapolis kenbe anba an pèmanans, y ap vide bal san kanpe, bakolodè pote boure stil ap kraze kay nan rantre vilaj, cha blende, manman penba toujou ap siyone Vilaj de Dye. Kisa k fè ke bandi yo pa agresif? Kisa k fè ke bandi yo pa janm tante atake lapolis, men yo plis kite lapolis anvi mache sou yo? Jodi a, mwen vin bay peyi m, nasyon an, pèp mwen an, frè m avèk sè m yo, enfòmasyon, e nou di prese prese pou ke otorite ki gon ti kras moun lakay yo toujou, ki plizoumwen responsab, ki pa nan vòlò, ki anvi viv lakay yo, ki renmen peyi yo, ki ta swete wè nan tan k gen pou vini yo pou ke peyi a ap resevwa pitit li nan èpòt la, ki pral nan gran sid, ki pral nan gran nò, k ap vin Pòtoprens, k ap vin pase yon ti tan avèk fanmi yo andedan peyi yo. M ap mande n pou n tande, paske m pral bay enfòmasyon. Nou genyen l, nou konfime l, e peyi a pral fè l mache. Ekoute byen, Izo 5 segond nan Vilaj de Dye, pèp ayisyen. Izo ap travay pye e men pou l kite peyi a nan moman n ap pale la a. E m pral eksplike n kòman peyi a, nasyon an ap pran responsabilite l. Kisa k pase? Dènyèman genyen yon enfòmasyon ki viral sou tout rezo sosyo a, kote ke yo fè n kwè ke genyen yon chèf gang, alò yon gang ki nan gang Izo a, ki ap travay avèk Izo, men ki son pwòch Izo. Ebyen, gen yon ti videyo ki viral sou tout rezo sosyo a, yo montre n ke misye mouri. Misye fè mizik avèk Izo, se yon atis ke li ye. Men se yon atis vòlò, yon atis kidnapè, yon atis kadejakè, yon atis asasen, yon atis masisi. Misye rele Soso. Ebyen, gen yon videyo kote ke nèg yo montre nou ke, e se nèg yo ki fè videyo yo, yo montre nou ke Soso mouri, pa vre? Tout moun te wè l. Men enfòmasyon sou lòt ti nonm ki rele tèt li Ti Izo an, èske nou te wè videyo l? Non. Èske l pa mouri vre? Ret la, ou pral gen enfòmasyon. Nan Vilaj de Dye, èske pa gen anpil sòlda ki mouri? Izo pèdi anpil moun nan gang li an. Menm jan Manno te pèdi majorite sòlda ke l te genyen nan Kanapevè Debussy. Izo prèske toutouni. E sa koz Izo prèske rele ti mesye Bogi yo nan sous matla Kanaran pou vin ba l sekirite. Paske Izo pa gen bouda chita. Pa ki mwayen nèg yo pral kite peyi a? M ap mande w pou ti pasyans. Paske peyi a, nou jwenn enfòmasyon sa pou li. Li pral ede peyi m. Li pral ede nasyon m. E fò m bay li. Izo planifye avèk de moun ki konn achte zam pou li an Florid. E nou gen de non pou ke yo ede l kite peyi a pa vwa maritim. Negosyasyon gentan fèt, pri gentan fèt, se anpil sòlda k ap kite. Sòlda ki pi pwòch Izo yo, ki gen gwo kòb nan men yo, yo deside pou kite. Kite pou al ki kote? M pral ba n enfòmasyon pi rèd. E se la m ap di, mesye k ap pale e sou medya, alò nan medya an liy yo menm jan avè m. M konnen sa ap enterese nou, men l ap difisil pou nou jwenn li kòm enfòmasyon. Men de fèt m ap ba nou l, se pou peyi an mesye, se pou nasyon an. M ap di tout frè m ki nan medya an liy yo, tout sè m ki nan medya an liy yo mesye, fòk nou gen sa kòm enfòmasyon. E m ap ba nou l, si tout fwa nou ta anvi verifye l, n ap gen posibilite a, paske yo rele m Bertho. Fouco Taktik se 9 zantray mwen, afè pa m. Busta John TV, zanmi nou. Jimmy Moun ap fè bon TV. Mesye nou gen bagay nan men nou. Nou pral ede peyi an. Teriel ki toujou pale de gang, denonse gang. Teriel enfòmasyon sa ou dwe genyen l. Morvan. Mesye nou ap batay kont gang. Enfòmasyon sa nou dwe genyen l. E emisyon sa yo, nou dwe travay sou li. Fouye zo nan kalalou, nou pral jwenn detay, mesye. Paske m ap ba nou enfòmasyon. E si n bezwen plis, kontakte Info Bertho, jisteman, m ap ba nou anpil bagay. Paske gen bagay ke nou pa ka di piblikman la a. N ap fè yon ti rezèv toujou. Paske Izo p ap kite peyi a. Kisa k pase? Mesye yo kreye yon estrateji la a pou yo fè nou menm ki nan medya an liy travay pou yo, san ke nou pa menm rann kont. E sa k koz mwen toujou di, alò tout moun, mwen menm, m pa tèlman fè emisyon ki pale de gang. Men nòmalman nèg ki fè l yo, li bon paske bandi yo, ou wè yo pè nèg ki fè emisyon pale de gang yo. Men nou fè emisyon kote ke se batay politik la. Nou plis pale de moun ki pwodui gang nan. Nou plis pale de moun ki, kòmsi m ta di w, ki alimante gang nan. Men ti chyen sal ka sapat la k avèk zam nan nan men l lan, kokorat santi sa a, nou pa pran l pou anyen nou menm. Men de fèt, si se li menm ki egzekitan kèlke pa nan Bwa Kale, ou oblije limen pwojektè w sou li. Paske se li k toujou fizye w nan lari a. Se li k toujou fann tèt ou nan lari a. Se li k toujou kidnape w nan lari a. Men moun k ap planifye pou ba yo zam, k ap jere lajan kidnaping nan, nou poko rive sou yo. Men de fèt mwen di, se moun sa yo mwen menm mwen gen nan vizè mwen. E sa k koz nou wè, kèlke pa gen anpil moun ki pè emisyon Info Bertho a ki ta swete yon seri bagay rive. Men nou di, nou pa Bondye, bann chyen sal, bann kriminèl. E de fèt, se pèp la k ap delivre fwa sa a, e se nou k ap pote laviktwa fwa sa a. E koute byen pèp ayisyen. Izo ap kite. Alò, Izo ap planifye pou l kite Vilaj de Dye. Gen de moun ki kòmanse poze kesyon sa, èske poze kesyon la, ki kote l prale? Se Etazini? Paske moun k ap planifye pou vin pran Izo a, l ap soti. Alò, se Florida. Moun k ap fè planifikasyon pou Izo a, se Florida. E se la m ap di nou tou. Mwen jwenn yon moun ki achte zam pou Izo. Mwen jwenn yon moun ki achte zam pou Izo. E m jwenn bon jan detay. E m ap di peyi a, gen posibilite pou nou jwenn plizyè lòt moun. E se la tou nou pral jwenn yon posibilite pou nou jwenn kiyès ki te resevwa plak YouTube pou Izo 5 segonn Vilaj de Dye. Se wè yo wè nou, yo pa konnen nou. Se wè yo wè nou, yo pa konnen nou. Se wè yo wè nou, yo pa konnen nou. Se nou yo rele nèg andeyò, nou pa konn bay vag. Izo ou antrave. Ti vòlò, ti chyen sal, ti vagabon, ti kidnapè, ti asasen. E w ap ret la pou mouri la. Paske tout moun ou tiye yo, se la w tiye yo. Tout kidnaping ou fè yo, se la w kidnape yo. Lajan anpil nan men w. W ap kouri monte desann Gravin. W ap kouri monte desann nan Site Solèy lakay Ti Gabriyèl. Avèk bout sak lajan nan men w. Ou pa konn sa w dwe fè. Jodi a ou bezwen deplase. Izo gentan planifye avèk yon sitwayen pou sitwayen kontakte yon bato pou li ki trè koni, ke m pral bay non, pou yo kite peyi a. Negosyasyon an fèt avèk plizyè sòlda. Yo bay nèg yo yon pri. Gen nèg ke yo negosye avè yo pou 80 000 dola ameriken. Gen nèg ke yo negosye avè yo pou 120 000 dola ameriken pou yo fasilite yo kite peyi a. Mande Ayisyen sa fè. Grenn sòlda k ap kite vilaj yo, vwayaj sa ap koute yo minimòm 80 000 dola ameriken. E tout negosyasyon, tout planifikasyon gentan fèt. Èske nou konn jou a? Non, nou pa konn jou a. Sof ke nou pral mande gad kòt nan peyi Dayiti, si nou pa konn vòlò, si nou pa nan gang, si nou pa pwoteje Izo, si nou pa zanmi Izo, ban m yon prezans an pèmanans sou lanmè a. E m pral di yon bagay la ki ekstrèmeman fò. Genyen yon bato ki chaje Florida, ki pase bay machandiz ou di mwens gwo bagay ke l pote an Repiblik Dominikèn. Apre sa l pase Kap Ayisyen, li tonbe Pòtoprens. Se yon gwo bato. Kòman bato sa rele? Info Bertho a lapparèy. Se gwo koze mesye. Yon gwo bato. Gen de enfòmasyon ki fè n kwè ke bato sa a, li pou Dominiken, an menm tan tou, gen des oligak kòwonpi Ayiti ki aksyonè ladan l. Men se yon bato ki fè 2 peyi an menm tan. E se nan bato sa a ki anpil negosyasyon ap fèt pou ke mesye sa yo, anpil nan mesye sa yo kite peyi a. Apre sa, Izo antanke patwon, patwon gang, patwon kidnapè, Li deside pou l kite pa yon lòt mwayen li menm. Vwayaj pa Izo a, l ap koute plis kòb, men l ap fèt pi rapid tou. Si nou pa jwenn gad kòt e lapolis nasyonal Dayiti ba nou yon prezans nan pò de Pòtoprens e sou lanmè ki sou bodmè Pòtoprens lan. Èske m dwe di plis la? Bagay la frajil wi. M pa vle met moun nan pwoblèm. Èske m dwe di plis? Efektivman, enfòmasyon ki di ke Soso te mouri, alò mouri, nèg yo fè videyo, apre sa yo fè yon lòt foto ankò pou montre kote ke l nan sèkèy. M ap di pou peyi a, pou nasyon an, pou laverite e pou listwa, Soso ou mèt sezi gason m, ou mèt pale wi, Soso ou pa mouri vre! Ah pèp ayisyen, Soso pa mouri vre e m p ap ba nou manti, nèg yo prepare kou sa pou yo fè pou plizyè lòt sòlda. E yo prepare l byen pou yo fè l menm nan Gran Ravin menm. Si toutfwa lapolis ateri nan Gran Ravin, yo prepare sa. An konprenan ke se lapolis ki fiziye yo. Yo prepare imaj pou ou, foto pou ou, pou fè ou menm pibliye l pou yo. Se yon travay ke yo fè ou fè. Alò imajine w, kijan yon ekip iletre sou moun. E gen anpil lòt zanmi, lòt konfrè ki pran nan kou a wi. M ap di mesye yo, nou kapab redrese l. Soso, de baz 5 segond, kidnapè, asasen, teworis nan Vilaj de Dye, misye pa mouri pou tout bon. E misye ap travay pou l kite peyi a nan moman n ap pale la. Lajan pou misye kite peyi a, se 80 mil dola ameriken ke l ye. E plizyè lòt sòlda ap kite ankò. Paske yo menm yo estime ke pa gen lòt kote ke yo kapab rantre nan peyi a. Yo pa ka al an pwovens paske majorite ladan yo se nèg nan Gran Sid. Se byen sa, sa k pi fè m mal la wi. Majorite ladan yo se nèg Gran Sid. Epi ou wè yo kenbe moun nan Gran Sid. Yo fè monte kalamite sa pandan 3 zan sou Matisan wi. Yo pa kapab al nan pwovens. Yo pa kapab al kache pyès kote. De fèt yo pa wè lavi pou yo. Kote m ap pale avè w la pèp ayisyen. Èske w konnen se kounye a mesye Vilaj de Dye yo konnen ke se gang yo te ye? Nou poko janm sezi konsa? Èske nou konnen ke mesye Vilaj de Dye yo, Izo, Manno, ti mesye 5 segond sa yo, èske nou konnen se kounye a yo panse ke se yon bagay ki mal yo t ap fè sosyete a? Èske nou konnen ke se kounye a y ap rann yo kont ke sosyete a pa t aksepte yo ditou jan ke yo te ye an? Nou konn sa k fè sa? Se pa lapolis mesye yo pè non. Dezole polisye m yo. Se bwa kale a wi nèg yo wè menm si lapolis pran yo, lapolis ap remèt pèp la li. Nèg yo di tèt yo klèman, pa gen espwa pou nou ditou. Se pa lapolis nèg yo pè pèp ayisyen. E pa lapolis yo pè. Se bwa kale a yo pè. Bwa kale a fewòs, li sovaj menm jan Ariel Henry di an. Nou pa nan arete pou nou remèt lapolis pou lapolis remèt bay lajistis. Non! Nou tou fè tout yon sèl kou, yon sèl kout kle. Nou tou fè d'une pierre deux coups. Nou arete, nou rache, nou lapide, nou met gazolin, nou fout dife, nou tou fè tout nèt, jistis popilè. E nou se pèp souvren. Depi n fè l, nou fè l nèt. Ke komisè gouvènman voye manda ba nou, salòp sal. Èske w konprann? Jodi a gouvènman gang nan pa ka fè anyen, e sa kòm sa m ap di. Si pèp la te entèlijan, mesye, pèp la t ap gonfle venn li la, avantire l, bay tout fòs li, tout enèji l, entansifye mouvman Bwa Kale a, paske se la sèl solisyon ke nou genyen nan kad batay pou n libere peyi a. E se inik fòmil ke nou genyen ki kapab solisyone tout pwoblèm ou konnen yo, k ap fè nou monte maswife pandan 36 lane. Pwoblèm politik, ekonomik, sosyal. Tande byen, enjerans politik de la pa de kominote entènasyonal, Bwa Kale k ap jere tout bagay sa yo nèt. Paske Bwa Kale a montre ke nou gon pèp ki revòlte. Se la révolte populaire. Mezanmi, m pral di nou plis, tande. Men m tèlman pa vle pale de gang. Men de fèt, bourad sa n ap bay li, paske nou gen enfòmasyon an, e nou kapab fasilite anpil lòt konfrè nou jwenn bon jan detay, paske gen de bagay teknikman nou pa ka di la, piblik, ok, paske gen de bagay nou oblije pwoteje tou, paske chita la, epi w ap deplase, w ap fè yon kout pat an Florid, w ap rankontre avèk de moun. Se gwo bagay. Nou gon peyi ki fè n konfyans, nou gon pèp ki fè n konfyans, nou gon dyaspora ki fè n konfyans. De fèt, yo deside pran de risk pou nou. Paske yo kwè ke n ap fè yon travay peyi, n ap fè yon batay peyi, Ebyen yo deside pou ke yo menm kèlke pa, yo met men yo nan pat la pou ede n pou n fè batay sa a rive egzakteman kote ke l dwe rive a. M pral di nou anpil detay, men sof ke m ap mande pou n rete la. E nou pral fè yon ti pale de yon polisye ki asasine, polisye sa ki asasine nan Sous Matla, lè yo pran nan getapan, ok? Nan getapan, yon preparasyon ke bandi yo fè, e efektivman, malerezman, polisye yo pran ladan l, nou pèdi yon grenn polisye, e nou genyen 2 cha ke Leta ayisyen achte, fèk achte la, nan men yon konpayi prive ki fè blende o Kanada, ki rele Unicas, enben, jisteman, mesye Kanaran yo fè Lapolis Nasyonal Dayiti, Leta ayisyen, fè yon gwo pèt, nou pèdi lavi yon polisye ki t ap sakrifye l pou nou. Sa pa gen pri. Sa pa gen pri ditou. Nou pèdi 2 blende. Men n ap rete sou polisye a toudabò pou n al di w anpil kichòy. Men sa ki enpòte m, alò, sa ki etone mwen, vrèman etone m, pandan ke nou nan plèn operasyon, Lapolis Nasyonal Dayiti di definitivman fòk yo fin avèk kesyon bagay gang sou Matisan. Ou wè Rosemond Jean? Rosemond Jean se yon nèg ki ekstrèmman entèlijan. M ap fè yon ti kite sa m t ap di a pou m pèmèt, pou m di yon bagay de Rosemond Jean. Rosemond Jean te di konsa ke si n ap fè yon batay kont gang a sapat nan peyi a, premye gwoup gang pou n elimine nèt, pou n retire espwa sou tout gang nan peyi a, li rele Vilaj de Dye. Lè Yvner te mande Rosemond poukisa, Rosemond te di wi Yvner, ou wè Vilaj de Dye? Vilaj de Dye ranfòse yon pakèt lòt gwoup gang. Vilaj de Dye ba nou Kanaran. Li bay Sous Matla. Vilaj de Dye ranfòse Vitelòm. Vilaj de Dye ba nou Laboul Fesa, Ti Makak. Vilaj de Dye ranfòse Kempès sou Bèlè. Lè Ti Gabriel ap batay avèk, kòman rele G9, Vilaj de Dye ranfòse l. De fèt, Vilaj de Dye vin yon santral k ap pwodui gang a sapat. Paske li gen gwo patwon, li gen gwo relasyon, li gen moun ki ba l zam pa bato, alò pa kontenè, li gen moun ki ba l katouch pa kontenè. De fèt, Izo vin tounen yon sipè chèf. Se sa k koz ou wè nan Vilaj de Dye, kèlke pa gon ti hingang antre li menm avèk lòt chyen sal yo rele Manno a. Yo gen pwoblèm antre yo. M pral di n kichòy wi, paske nou gen anpil detay nan men nou. Men toudabò, avan ke n deplase, mezanmi, nou rive twò lwen wi, pou m pa ba nou big up la. M ap di nou bonjou e bonswa tout moun. Depandamman de ki kote, ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. Sa vrèman fè m di byen. A chak fwa ke m konnen, m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou. E ke m konnen nou va reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou va di mwen tout sa ke nou panse. Enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an. Efektivman, ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm Manman Penba a, platfòm Peye Pote a, platfòm ki pa pè chay la, platfòm k ap di jan l ye a, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Pou ou menm k ap tande, k ap gade la a, ki renmen platfòm sa a, pa janm neglije menm pou yon segond pou ke ou pa pataje emisyon sa a. Fasilite plis zanmi, plis zanmi, plis zanmi fè konesans avèk platfòm sa a. Pataje l tout kote, e WhatsApp, gwoup WhatsApp yo, Facebook ou, e yon fason pou nou kapab pèmèt ke nou gen plis moun ki evidaman patisipe ansanm avè n nan kad emisyon sa a. Ankò yon fwa, m remèsye chak grenn nan nou pou efò ke nou toujou fè pou n kanpe swiv, tande, gade emisyon sa a, fasilite platfòm sa a pran dimansyon ke li pran la a definitivman. Lè yon nèg kidnape moun, lè w vyole fi, lè w tiye moun, ayayay! Ou bezwen kite peyi a? M di non. Pèp la kondane w an mòd Bwa Kale. Bwa Kale vle di kisa? Bwa Kale vle di vye wòch nou, vye bout blòk kraze nou, vye bout fè nou. Ok? Vye bout manchèt ki gen anpil tan ki pa file, ki wouye. Vye manchèt file tou. Paske chak pèp la dwe gen yon manchèt ki byen file. Vye frenn kouto nou, vye pik nou, vye fè nou pran nou pwenti li, nou fè pwent li byen, byen pwenti. Ou konprann? Kawoutchou nou, gazolin nou, alimèt nou. Se tout engredyan sa yo ki ba nou ki ba nou sa nou kapab rele Bwa Kale a. Efektivman, depi n lanse l, m garanti n rezilta. Pa gen dyab, pa gen kesyon bagay pa pran nan bal. Depi nou fin pran w la, sa w tande a tou, monchè, nou fè babekyou ansanm avè w. M pa konn si n fè Jimmy Cheriz avè w, men sof ke nou fè babekyou avè w. E definitivman nou pral pale peyi, e nou di gang Vilaj de Dye yo, mesye nou mèt retire sa nan lespri nou, paske kou sa p ap pase. E nou di, bato sa, ke yo ap planifye, ki pou pran mesye yo, pou di l sa fèt, paske pa bliye, bato sa, l ap pote plis pase 15 gason. Ou konn sa sa vle di? 15 gason avèk minimòm 80 a 100 mil dola. Sa vle di ke bato a gentan ap fè minimòm yon 1 milyon konbyen, konbyen? Èske w konprann? Sa vle di ke si l pran 10 nèg la a 100 000 dola ameriken, bato a t ap fè 1 milyon dola ameriken pou li lage nèg sa yo egzakteman kote pou li lage yo. M pral di ki kote. Si bato a pran 20 nèg a 100 000 dola ameriken, l ap fè 2 milyon dola ameriken. Nou konn sa sa vle di pou yon bato? Han? Ay, ay, ay. E m ap di nou ke mesye yo ap fè preparasyon pou ke se yon ti yatch, yon yatch prive ki pou vin pran jeneral la, chèf gang nan, pwisan chèf de gang nan, ki pou soti Florida, k ap vin pran Izo nan zòn bò lanmè a. Èske l ap ka pran l Vilaj de Dye? Nou poko konnen. Men sof ke l ap pran l, si l pa pran Vilaj de Dye, l ap pran l nan kòt sid lan. Paske nan yo gen de kote ke bato konn vin pran yo. Sa ka rive nèg la fè yon deplase. Nan moman li deplase a, swa 2, 3 zè di maten epi òd de prezans. Gad kot Ayisyen. E ti yatch sa nèg pran l. Sa w tande a tou, yatch sa e pa nenpòt yatch ke yo ye. E pa nenpòt yatch. Depi w tande yo kole gaz la, ou kapab ou tande yo nèk estat sèlman, epi lè w bat zye w ou pa wè kote yo fè, tèlman yo kouri. Enben, se sa nèg ap kreye la kòm estrateji, pou yo gade kòman yo ta va ede nèg sa yo kite peyi a. Nou vle konnen kichòy plis? Ebyen, m pral di nou kichòy. Alò, kichòy, padon. E, Pastè Claude Lucin, lè w nèg ap kidnape moun, w ap vyole fi, kisa k dwe rive w? Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la pèn de mò. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Moun k ap retire la peine de mort lè gen pwoblèm nan yon peyi, se moun ki revòlte kont lajistis. On peyi pa ka pa gen la peine de mort, paske tout peyi ki pa gen la peine de mort ouvè o vagabondaj san fen. Il faut que la justice prononce des jugements proportionnels aux crimes commis. Si krim nan pa jwenn on jistis ki pwopòsyonèl a li, krim nan p ap janm sispann. On peyi ki retire la peine de mort lakay li, se on peyi ki kondane pou vagabondaj devore l. Li p ap janm anyen, paske jistis p ap janm kapab etabli nan peyi sa a. Jodi a, tout moun ap pale de nouvèl konstitisyon ann Ayiti. C'est le moment pou pwostitisyon sa konstitisyon 87 la te mennen ban nou an sispann. W ap kidnape moun, Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la peine de mort. Depi nan Jenèz nou li sa. Si par un homme le sang d'un homme est versé, par un homme son sang doit être versé. C'est la dispensation humaine, le gouvernement humain. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Tout kote on moun retire la peine de mort, ou kondane peyi w pou enjistis detwi l. E si Ayisyen k ap sèvi Bondye konsyan de la vérité biblique, yo tout te dwe leve vwa yo pou yo di wi à la peine de mort, non à l'impunité. C'est le moment. C'est le moment. Mèsi anpil, Pastè Claude Lucin. Pèp ayisyen, m remèsye nou ankò yon fwa. E m ap kontinye remèsye Granmèt la pou sa ke l fè pou nou e pou sa ke l ap kontinye fè pou nou. Sitou nan kad batay ke nou antame la, ki se batay Bwa Kale. Ranfòse konviksyon nou, Papa. Ba nou plis fòs, plis kouraj pou ke nou kapab mennen batay la. Paske, m p ap ba w manti, san prezans ou, nou pa t ap kote n rive la. Nou remèsye Granmèt la. E m remèsye chak grenn frè m avèk sè m. N ap mande Granmèt la beni chak Ayisyen, chak konpatriyòt nou k ap tande nou, k ap gade nou chak jou sou platfòm sa nan emisyon sa. Mèsi anpil. Vwala, ann avanse. Efektivman, e mesye Vilaj de Dye yo anplwaye yon teknik la e ki mache pou yo. E m ap di avèk zanmi nou yo ki nan medya an liy, nou dwe konnen sa. E se yon bagay, a 2 zè di maten, paske mwen genyen anviwon 2 ou 3 jou la depi m ap travay sou yon seri de enfòmasyon, paske m bezwen konnen yon seri de bagay k ap pase nan Vilaj de Dye. Non sèlman, m pa janm sispann travay pou m konnen egzakteman kiyès ki te resevwa plak YouTube pou Izo Etazini an, paske fòk gon adrès. Fòk gon adrès. Fòk gon moun ki pou fè demand lan. Èske w konprann? Adrès la ki kote l ap ye se Etazini. L ap gon non, gon moun ke l ye. Non sèlman m pa t janm te sispann travay sou li, byen ke gen anpil nèg ki te di yo ap travay sou li, men aprè kèlkepa tout nèg wè lòt dosye vin pran, okipe lespri yo, men yo pa travay sou li. Men nou pa janm sispann travay sou li. Paske ki sa k pase? Mwen te di klèman, gen yon rezo k ap achte zam an Florid. E se la ki gen pi gwo rezo ki pouri peyi Dayiti. Aprè oligak kowonpi k ap rantre zam pa konntenè, aprè pè legliz episkopal yo k ap rantre zam pa konntenè, enben jisteman, Ayisyen ki nan fè biznis zam yo, jèn gason ki nan fè biznis zam nan, yo menm, yo deside fè biznis sa paske yo fè anpil kòb ladan l. Paske imajine w, yon jèn gason ki t ap travay yon kote Etazini ki t ap fè 25 dola pa, 25 dola pa è, 30 dola pa è. Li wè l travay di pou l fè kòb la. Epi l wè, li kapab mete 4000 dola ameriken deyò, li fè yon ekonomi pou l rantre nan yon biznis. Tande byen wi. Li mete 4000 dola ameriken deyò, nan 4000 dola ameriken sa a, li achte 9 milimèt a 300 dola ameriken. Lè l rive Ayiti, li vann li 2000 dola. Li achte yon mitrayèt pou 1500, 2000. Lè l rive Ayiti, li vann li pou 12000. Ok? Li vann li pou 12000. Li achte kès katouch la, pa egzanp, pou 4, 500 dola. Lè l rive Ayiti, li vann kès bal sa a pou 5000, 6000 dola ameriken. Ok? Pou 5000, 6000 dola ameriken. E nan dènye tan yo, nèg yo, bandi yo vin bezwen zam ki pi efikas la, zam ki pi lou, zam ki pi chè a. E sa k koz ou wè, nèg yo te bezwen anpil M50. Izo nan dènye tan yo, Izo te plis ap fè demand M60, M50, mitrayèt 50, mitrayèt 60. Epi Izo te bezwen katouch pou li. Pa bliye l, Izo te pran yon M50 lapolis nan, alò, le 12 mars 2021, lè Carl Henry Boucher, Marie-Louise Gauthier, epi Frantz Elbé te òganize yo, de konplisite avèk Pierre Espérance, yo te fè Izo touye 5 polisye anba. Nou sonje sa, 12 mas 2021. Lè sa sou lidèchip Léon Charles. Nèg yo bezwen jete Léon Charles, yo bezwen pran tèt lapolis la, ok? E, ou di mwens fè echèk avèk tout operasyon ke Léon Charles t ap mennen. Ebyen, nòmalman, sa nèg yo fè. Nèg yo livre Izo tout plan doperasyon an, bay Izo lè tout bagay. Epi Izo prepare l, li fouye twou, li prepare koktèl Molotov li. Epi lè lapolis, polisye yo vini operasyon Vilaj de Dye. Epi evidaman, jan ke yo te bay Izo plan an, Izo jwenn bagay yo konsa. Izo touye 5 polisye. E m ap di nou, jou peyi sa, gen de moun ki responsab, ki pran tèt li, Carl Henry Boucher mèt pase anba tè, tonnè kraze m w ap pran prizon pou lavi. Carl Henry Boucher, ou mèt sote pwonpe w ap pran prizon pou lavi. Swa w pran zam ou fann tèt ou, oubyen ou pran kòd ou pann tèt ou. Paske nou, tande byen, peyi a konnen byen se ou k touye polisye yo, Carl Henry Boucher. E ou fè l paske ou te bezwen vin DG lapolis, ou fè l paske ou t ap batay kont gouvènman, ou t ap fè politik kont, pou lèzoligak kowonpi, pou laklas politik ayisyèn. Ou menm Frantz Elbé, Marius Gauthier, nou t ap fè politik nan lapolis la. E malerezman nou fè pati de wo eta majò. Nou se yon ekip ti vòlò, nou se yon ekip ti chyen sal. Ou gade ravèt sa yo. Jodi a se salopri sa ki rive DG lapolis. Sou ki baz menn? Franchman. E ou pral mande m pou m gen respè pou yo? Mwen pou m gen respè pou yo? Lè m ta nan sèkèy la sèlman, pou m ta gen respè pou salopri sa, pou gang sa yo. Se de moun ki òganize yo pou destabilize yon peyi, pou tiye moun nan peyi, kiyès ankò? Moun de byen. Fè konpwomi avèk gang pou tiye moun de byen. E m p ap ba nou manti, tout lè w wè nèg yo ap mayi moulen kò yo, yo pa vle operasyon fèt nan Vilaj de Dye pou tout bon. E ke pou Izo wè, se volonte reyèl yo k ap fè yo fè operasyon Vilaj de Dye, se paske yo konnen Izo gon voice. Depi Izo lage l nan lari sèlman, tout la repiblik ap antrave. E se kwè yo pa janm vle atake Izo dirèkteman vre, paske nèg yo solid, nèg yo oblije solidè avèk Izo. Tout, si yo te ka pran Izo nan gètapan, yo te tou touye li, li t ap pi bon pou yo. Men lè yo wè ke yo pa ka pran, polis yo pa ka rive sou Izo fasil pou touye l. Men operasyon ap fèt step by step. Si nou kraze yon seri de kay nan vilaj, zòn estratejik nan vilaj, finalman, n ap fini pa gen aksè avèk vilaj nèt. Lè sa Izo ki kote l ap ye? Gran Ravin. Lapolis ap pran Gran Ravin tou. Step by step, n ap avanse. Lè sa, lè Izo pete kouri, se l ta travèse, kòman rele, sou Bèlè. N ap avanse sou Bèlè. Step by step, n ap pran, jiskaske nou pran Izo, paske se yon operasyon ki dwe pran 4 a 5 mwa pou l fèt. M ap di sa pou peyi a, operasyon sa ke n ap mennen kont gang nan, li dwe pran 4 a 5 mwa pou l fèt. M di nou sa klèman, paske gang yo pa gen bouda chita, yo pè, yo pè anpil. Lontan yo te konn kouri kite Pòtoprens al an pwovens, kounye a sa pa ka fèt ankò. Okontrè pwovens lan pi aktive, yo pi reyèl, yo pi prezan avèk operasyon Bwa Kale a. Kisa nou wè k fèt nan depatman Sant? Tande byen, nan depatman Sant yè, Gen yon jèn gason ke lapolis entèsepte. Misye t ap fè tout efò ke l kapab pou l ta va kite peyi a, pou l ta rantre lakay vwazen. Lapolis pran misye nan komisarya, yo mete misye nan komisarya Tomasik paske misye t ap fè yon fason pou ke li kite peyi a pa fwontyè enfòmèl yo. E m ap di nou sa, pèp ayisyen, fòk moun Plato Santral, moun Sèk Alasous, moun Sèk Kavajal, m ap mande pou nou bay yon prezans avèk.